Shalom, shalom tout le monde. Byenvni sou chanèl mwen an. Pou ou menm k ap gade m premye fwa, non pa m se Léa Lapin. Avan m kòmanse videyo jodi a, m ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl mwen an, a tout moun ki like videyo m lage yo, a tout moun ki share yo pou mwen yon moun, mèsi. Mèsi a ou menm k ap gad Léa Lapin lontan ki pa janm abòne, se videyo sa ki pral fè w abòne. Mwen di w mèsi pou sa. E ou menm tou ki poko gen m sou Instagram, ale kounya la a swiv mwen sou Instagram ki se Léa Lapin 22. Ok guys, jodi a m pote yon ti videyo pou nou. Videyo jodi an se yon vlog. Jan nou ka wè nan tit lan, se yon vlog e se yon giveaway. Ok? E ki bò nou t ale guys? Nou t ale nan yon mize. Yon syans mize guys. Lè, te gen yon pakèt moun ki ap pale m de M te bezwen soti avèk Ezekiel, ok? Nou konnen chak jou nou bezwen fè yon bagay. Sitou dimanch, nou konnen nou pa al travay dimanch. Nou toujou bezwen fè yon bagay. Epi, Ben di m ann al nan mize. Sa m di, ah, sa Ezekiel pral konprann nan mize? Lè m rive, guys, m tèlman kontan. E Ezekiel tèlman renmen bagay yo. M swete nou ale la, guys, se nan Miami. Se nan Miami mize sa ye guys, se pou timoun. Li vrèman, vrèman, vrèman enteresan. Ou jwenn tout bagay anndan. Li vrèman bèl. Lè n ap gade la guys, se gade Ezekiel ap gade. Kijan, bèl bagay guys. Sa m te pi renmen nan mize a lè m t ale. M ap fin ban nou vlog lan guys. Apre sa pou m ka ban nou giveaway la, ok? Sa m te pi renmen nan mize an, se te gen yon show. Yo pa t kite nou filme nan show a guys. Se yon show planèt. Lè w chita w ap gade, yo te di sa tou, yo te di, nou ka, moun, ou ka gen tèt vire. Paske, gen de bagay k ap vini, guys, ou wè bagay yo ap vini nan je w, kòmsi w nan je w bagay yo, mwen m te gen tèt vire. Lè, pa sèlman tèt vire, m te anvi vomi lè m soti anndan an. E sa fè m pa fin filme rès bagay yo, paske m te tèlman malad lè m soti anndan sa. M di, men poukisa m t al anndan? Men tèlman bèl. Tèlman yo montre w kijan konn fè gen vòlkan, tsunami, kisa k pwovoke li, yo montre w tout pwason ki ap viv anba lanmè a. Li te vrèman bèl guys. Vrèman, vrèman, vrèman bèl. Ok, yon moun ki gen timoun, ki ap viv nan Miami, whatever kote w ap viv nan Florida a tou, m pa konnen si gen nan zòn bò lakay nou. Nou ka toujou al nan mize sa, sa se koulèv, n ap gade. Men m te di mize, m di sa yon timoun pral konprann nan mize. Ezekiel tèlman enjoy, guys. M pa regrèt, m vrèman pa regrèt m te mennen Ezekiel nan mize a, guys. Ok? Sa se swiv, swiv n ap swiv. Ann rete branche pou nou ka wè kòman tout bagay mize a te ye. M pa bezwen eksplike nou. N ap wè tout bagay pou kont nou. Guys, m excited. M vrèman kontan moun ki genyen yo. Moun sa yo ki genyen, se moun mwen wè kòmantè yo, wè sa m di w, mwen wè kòmantè yo, m vrèman kontan. Pou giveaway sa, m pi kontan ke premye giveaway m te fè a. Moun sa yo merite l, yo toujou la anba videyo m yo, yo toujou ap swiv mwen, yo share videyo yo, yo merite l, ok? Epi guys, m gen yon bòn nouvèl pou nou, m tounen a dosye ankò. M pral tounen a dosye, dosye tèlman renmen nou, dosye ap voye pòfen pou nou ankò guys. M panse m pral gen 5 mwa, m poko, kontra poko nan men m, ok? M gen 5 mwa m pral ban nou pòfen ankò. Oh my gosh. Dosye tounen ankò guys. M pral fè 5 mwa ap ban nou pòfen. Fòk nou pataje guys. Pataje videyo yo, pataje yo guys pou lòt moun ka wè yo. Pou dosye ka toujou ban nou pòfen. Nou wè yo, dosye ban m pòfen yo e nou m fè kado yo, ok? Ok guys, nou wè lè a yon bon moun. Sa e manman m. Se mwen men, sa e jwèt Ezekiel ap jwe guys. Te vrèman enteresan. Mwen m te di, ah sa yon timoun pral wè nan mize. Antouka, l te vrèman enteresan. Ya, bòn nouvèl. Dosye come back. Dosye tèlman renmen nou, li di Leya, non, non, non. Moun sa yo tèlman bon, fò m ba yo lòt pòfen. E guys, toujou itilize kòd mwen an ki se Leya Lapin 10 pou nou ka jwenn 10 pousan, ok? Li nan ba deskripsyon, m toujou mete l nan ba deskripsyon nan videyo. Leya Lapin 10, ok? Pou nou ka jwenn 10 pousan. E m ap ban nou pòfen gratis, lè nou al achte sou sit dosye www.dosye.co a, n ap jwenn 10 pousan. Ah non monchè, bagay la twò bon. Dosye twò bon. Sa se tout bagay n ap gade, guys. Epi rete swiv, rete swiv pou nou ka wè tout sa k te pase nan mize a. Apre sa pou nou wè ki de moun ki genyen pòfen yo. E moun sa yo ki genyen pòfen yo, guys, n ap ekri m sou Instagram. Adrès nou, pou m ka voye pòfen yo ban nou, ok? Ekri m sou Instagram. E nou follow m tou, m swete nou te gentan follow m sou Instagram. Si n potko follow m, al follow m. Epi ekri m sou Instagram pou mwen ka voye pòfen yo pou nou lakay nou. Paske Dosye renmen nou twòp, Léa Lapin renmen nou tou. Nouvo pòfen pral vini, nouvo sant. Kounye a m konn jan pou m chwazi pòfen yo pou nou. Ben t al fè rechèch. Nou t ap chwazi pòfen, nou pa t konn sa n t ap chwazi. Nou just chwazi. Kounye a Ben konn teknik lan. Ben al fè rechèch pou l ka chwazi bon bon pòfen yo pou nou guys. Lòt mwa ankò nou pral gen pòfen ankò. Dosye pral ban m 5 mwa m pral fè m ap bay pòfen sou chanèl la. Tout moun ki potko jwenn yo ap jwenn. Ok kontinye pataje guys. Rete branche pou nou ka wè. Nan mize sa gen tout ras yo guys. Nou pral wè tout ras ki genyen nan peyi a nan sou latè. Ok sou latè beni gen tout ras yo. Gen bèl bagay. Ret branche m pral mete mizik pou nou apre sa pou m ka ban nou giveaway la. Epi jwèt m te renmen nan bagay lan se sa guys, nan mize a. Ou chita, ou kanpe, e kòmsi ou wè se nan yon siklòn ou ye, van ap pase tout kote. Talè m pral ladan l w ap wè, kòmsi ou wè moun yo vin kanpe, van ap vante w, ou kanpe. E kòmsi se nan siklòn nan vrèman w te ye guys. Se vrèman bèl, nou t ale ladan l mwen menm a Ben, nou avèk Ezekiel, n al chita, n al kanpe. Ou depi w kanpe nan ti wonn nan. Epi e kòmsi se anndan ekran w ye, w ap santi van an, kòmsi se yon tanpèt. Kounye a mesye a soti, nou pral wè, nou pral antre ladan l la, nou pral gade. Men nou, sa e nou ki kòmanse antre, men Ezekiel ki tan la. Fò di se yon tanpèt, men mwen, nou wè m nan ekran. Fò di se yon tanpèt ki genyen. Li vrèman enteresan. Li vrèman, vrèman, mize a vrèman bèl guys. M konseye nou, si nou rete Florida, m pa konnen si gen nan zòn bò lakay nou an, m a mete non, m a mete non an pou nou. Pou nou ale, li vrèman bon pou mennen timoun yo al jwe e al gade. Ou gen restoran, ou ka manje. Ou konnen nou menm. Nou te pote lunch, guys, pou nou te manje. Apre m fin soti nan show, m t ap di nou an planèt lan. M pa menm ka manje, tèlman m anvi vomi. Tèt mwen t ap vire. M mande Ben si tèt li t ap vire, Ben di konsa, non, tèt mwen pa vire. M mande manman si manman tèt ou t ap vire, manman m di wi, yon ti kal. Men yo te gentan di nou sa, yo di si tèt nou ap vire, fèmen zye nou e n ap rekòmanse ankò. Nou p ap santi anyen. Oh, pou mwen menm, li pa t bagay. M te, malgre m fèmen je m. Kòmsi m wè bagay yo e nan figi m y ap vini, guys. E ale pou n t ale, pou n ta wè sa m ap di nou an. Tèt ou ap vire kanmenm. Tèt ou pa ka pa vire. Ok, guys, m panse, kounya la, m pral ban nou wè ki moun ki genyen nan giveaway la. Guys, kounya nou ap fè giveaway la. M pa konn si n ap wè l byen, ou konnen se nan òdinatè a fè l. Men non moun yo, men non moun yo ap pase. Premye moun ki genyen an se Elna Sterlin, ok? Elna Sterlin ki genyen premye parfum an. Ok? Dezyèm moun nan ki genyen an, li pral, se Queen Girls. Ok, Queen Girls ki genyen dezyèm parfum an. Nou menm, Elna Sterlin e Queen Girls, ekri m sou Instagram, please, avèk non nou. M pa konn si se bon non nou pou nou, pou m ka voye adrès nou ban mwen, pou m ka voye parfum an pou nou. Ok, Elna Sterlin, Queen Girl. M ap tann nou sou Instagram. Guys, m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan pou nou gade videyo sa. M ap mande nou pou nou like li pou mwen epi kontinye abòne sou chanèl la epi kontinye pataje. E nan next video, petèt se nou menm ki genyen parfum an, moun ki poko genyen yo. Kòm mwen di nou, dosye ap voye, ap fè 5 mwa ap voye parfum pou nou, nou pa janm konnen. M gen enpresyon tout moun sou chanèl mwen ap jwenn parfum. Epi m ap di nou pa bliye, peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak tan m lage yon videyo. Bizou, bye!